Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen santi m kontan chak fwa Bondye ban mwen opòtinite pou m pote yon enfòmasyon ki pral itil e sèvi w, e sa fè m plèzi chak fwa mwen wè paj la ap grandi gras avèk sipò nou. Mwen pap bouke remèsye chak grenn nan nou ki deja abòne avèk paj la, ki toujou ap pataje videyo nou yo, ki toujou ap ankouraje yon grenn zanmi, yon fanmi abòne avèk paj la, sipòte paj la. Mwen di nou mèsi. Sa. Oubyen nou gen anpil Ayisyen ki kòmanse resevwa l epi ki pa fin resevwa l. Kòb sa a retounen dirèkteman a gouvènman brezilyen an. Pandansetan, kòb sa a te kapab itil nou, kòb sa a te kapab ede yon moun ki pwòch nou. Yo oblije ale avan lè, pafwa lè yo rive, menm chèf ki devan pòt bank lan di kòb sa a poko tonbe. Nan konsa gen moun ki arive dekouraje yo pa tounen ankò. Men avèk Lòm Enfo a, nou vle bagay sa entèdi. Malgre benefis sa a li menm li pa gwo, men nou deside pou nou pran angajman sa a pou nou vin pote tout enfòmasyon an detay pou ou, ou menm k ap resevwa l, ou menm ki p ap resevwa l, ou kapab gen yon moun ki pwòch ou. Ebyen, pataje videyo a pou enfòmasyon sa a kapab gaye pou tout moun ki nan peyi Brezil k ap resevwa benefis sa a. Premye pwen nou pral pale de Bolsa Família. Bolsa Família a nou konnen se yon benefis yo bay nan peyi Brezil pou moun ki p ap travay. Tout moun k ap resevwa Bolsa Família yo, yo gen priyorite pou yo resevwa Auxílio Emergencial 2021 an. 16 mwa sa a kalandriye Bolsa Família a deja pwal kòmanse, ou menm ki te konn resevwa Bolsa Família ki yon valè ki mwens pa rapò avèk Auxílio Emergencial yo pral bay la, ebyen ou pral resevwa Auxílio Emergencial. Yon egzanp, ou te konn resevwa 50 reais, Auxílio Emergencial daprè anrejistreman w lan li 150, ebyen sa ki plis la se li y ap ba ou. Si w te konn resevwa 350 reais nan Auxílio Emergencial, ebyen daprè anrejistreman w lan li koresponn a 375, ebyen w ap jwenn Auxílio Emergencial. Men tou si w te konn resevwa 250 reais Bolsa Família, epi Auxílio Emergencial la rive nan 150, w ap toujou kapab resevwa Bolsa Família paske li avantaj. Ou menm k ap resevwa Bolsa Família, demen si Dye ve ki se 14 la, y ap deja libere site la pou konsilte benefis sa ki se Auxílio Emergencial. Yo retire anpil moun, yon kòb ki te konn bay pou 67 milyon de moun, li redwi a 40 milyon anviwon. Mwen pa bezwen di w ki kantite moun yo retire. Zanmi m, ou menm ki fè pati Bolsa Família, avan ke ou gen espwa de Auxílio Emergencial, m ap kite link lan nan videyo a pou w kapab konsilte èske w ap resevwa kòb sa a oubyen non. Ou menm ki resevwa Auxílio Emergencial, si w se yon moun yo rejte pou pa resevwa benefis Auxílio Emergencial la ankò, ebyen ou gen tout chans pou antre sou site la osi pou kapab wè èske yo ba w kote pou reklame. Si tout fwa ou jwenn kote pou reklame, ou sipoze reklame avan 22 avril. Mwen gentan fè sa pou anpil moun ki te gentan voye enfòmasyon yo pou mwen, ou menm ki gen yon moun pwòch ou ki kapab ede w fè sa, pa neglije fè sa, paske dat la se mezi 22 avri a, aprè sa ou pap ka reklame ankò. Mwen konnen benefis la pa gwo, men pa gen pèsòn ki di l ka rete konsa jiskaske l fini. E tout tan pandemi an la, gen tout chans pou l kontinye. Malgre prezidan an pa vle, men nou konnen anpil palmantè vle pou kòb la kontinye bay avèk moun ki pi ba yo. Se yon enfòmasyon ki trè enpòtan, ki trè ijan. Tanpri, pa neglije pataje videyo a paske anpil moun pèdi kòb sa pa erè akoz yo pa konn kalandriye a, yo pa konn ki dat oubyen y al pèdi tan nan fil nan bank, fè yon pakèt tan nan lin, Sanzavwa yo p ap benefisye anyen. Nou menm Lòm Enfo a, nou pa vle pèsonn al nan bank lan si ou pa gen yon kwayans ke w ap resevwa kòb sa. Ebyen pou gen kwayans lan, Lòm Enfo a deja ba w tout enfòmasyon, se antre sou site la, oubyen eseye kontakte m, mwen menm m ap ede w, sa p ap koute w yon goud. Gen anpil moun k ap mande m poukisa anpil moun pa apwouve. Poukisa ou pa apwouve? Se yon sistèm k ap fè analiz la. Pafwa sa ke l di a se pa vrè. Gen moun li di fanmiy ou deja ap touche deja. Yon egzanp, si w te fè anrejistreman avèk manman ou, oubyen mari ou, oubyen pitit ou, moun sa, yonn nan yo ta rive ap travay, ou gen tout chans pou pa resevwa kòb sa ankò. Paske ane ki te pase a yo te bay li pou 2 moun nan yon fanmiy. Ane sa a yo bay li pou yon sèl. Si tout fwa, anrejistreman w lan te gen CPF manman w ladan l, si manman w ap touche ou menm pitit yo p ap ba ou l. Si ou te fè anrejistreman avèk mari w, si mari w ap touche oubyen madanm ou ap benefisye, ou menm yo p ap ba ou l. Se konsa tou, nou gen nou yonn nan nou gen dwa pa touche, yonn nan nou ap travay, depi yo divize salè yo yonn nan nou yo wè li ka fè plis ke 2 fwa 550 reais, Yo pap ba nou l paske yo di ak 550 reais la nou chak nou kapab viv. Se konsa yo kreye yon kritè yo retire anpil moun nan benefis sa. Gen moun k ap viv Brezil, yo chwazi di moun sa pap viv Brezil, kèlkeseswa l te etranje oubyen l te brezilyen, anpil moun jwenn jan de kritè sa yo. Ou menm, byen petèt w ap gade m la a, ou pa konnen, ou sèlman di, M t ap resevwa kòb la ane ki te pase a, enbyen ane sa a, m ap resevwa l tou. Ou jis kontwole dat kalandriye w la epi w al nan bank. Epi lè w rive, yo di w ou pa apwouve. Nou menm, nou pa vle w pèdi tan, nou la pou nou ede w. Mwen espere ti videyo sa a retire anpil dout pou ou de kòb sa a ki se Auxílio Emergencial nan peyi Brezil. Pa bliye mwen di nou sa, ou genyen pou w reklame ou menm ki t ap resevwa kòb sa a pandan 2020 an, antre sou site la avan 22 avril la pou w kapab wè èske ou nan faz kontestasyon ki se reklamasyon, oubyen èske ou deja apwouve, oubyen èske yo retire w nèt, paske gen moun yo pa bay kote pou yo reklame, men gen anpil moun yo bay kote pou yo reklame, men ki pa konnen sa pou yo fè, y ap pèdi kòb la. E lòt bagay n ap di w, ou menm ki ta vle ale Ayiti, nou gen Lòm Enfo a ap kapab ede w ale avèk yon pri ki byen ba. Ou menm ki ta vle retounen 25 avril la k ap vini an, nou genyen biyè ba pri pou soti Ayiti, moun ki gen viza Brezil a oubyen moun ki gen rezidans Brezil la. E se pa moun ki pa gen viza. Si w gen viza Brezil nan men w oubyen w gen rezidans Brezil, w ap kapab vini nan vòl sa k ap soti Campinas, São Paulo ki pral ateri lakay ou Pòtoprens. Si w vle ale, w ap ka ale, si w vle tounen tou, w ap tounen nan menm jou a. E yon lòt bagay, nou konnen avèk Lòm Enfo a, nou pa sèlman la pou nou pote enfòmasyon pou ou, nou la tou pou retire estrès, pou pran anpil leson nan lavi sa. Nou gen yon feyton Le Regret. Si w tande ap pale de feyton moman an li pa lòt ke Le Regret. Se yonn nan feyton nan moman an k ap fè anpil aktyalite ki gen anpil bèl leson moral. M ap envite w al gade Le Regret. Antre sou YouTube ekri Odilis Trankeli oubyen VJB Production. Depi w antre sou paj sa a, Ou pa ka gen strès ankò. Nou konnen Lòm Enfo la pou l ban nou tout enfòmasyon de sa ki bon. Ou menm ki pouko gade feyton sa, kouri fè sa koulya, al tape sou VJB Production oubyen Odilus Trankeli, w ap jwenn feyton sa k ap fè aktyalite, epi pandan w rive, si w potko abòne, Peze men w sou bouton abòne a, like li, pataje l, envite plis moun vin sipòte yo paske y ap fè yon bèl travay epi se jèn yo ye. Ebyen zanmi m, se te zanmi w Lòm Enfo a, rete konekte trè byento n ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou.